Beraka. Bòn fèt Beraka. Bòn fèt Beraka. A su nombre. A su nombre. An nou di mwen renmen w Jezi. Ou gen lontan ke w chita, fè yon ti kanpe sou pye w paske w nan fèt. Di mwen renmen w Jezi. Mwen renmen w Jezi. Mwen renmen w Jezi. Kriye Ozana pou lavi mwen. Ozana pou lavi mwen. Ozana pou lavi mwen. Ozana pou Ayiti! Ozana pou Ayiti! Ozana pou Ayiti! Ozana pou les Haïtiens! Ozana, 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 Ozana! Ou menm ki swaf yon delivrans, kriye Ozana, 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 Ozana! Pèp jwif la te swaf yon delivrans. Ozana vle di yon kri de delivrans. Yon pèp ki te swaf delivrans. Lè Sadiseyen pa t ka delivre yo, lè Farizyen pa t ka delivre yo, Women yo pa t ka delivre yo, e lè yo jwenn avèk Jezi, Jezi delivre yo total, kapital. Èske lèzayisyen p ap tann Jezi pou delivre yo? Èske lèzayisyen p ap tann Jezi pou delivre yo? Kriye Ozana pou Ayiti! Ozana pou Ayiti! Nou kontan salye w, fè kè w kontan. Jezi ap retounen. Fè kè w kontan, m di w Jezi ap retounen. Nou swete w bòn fèt de Pak. La Pâque, c'est la plus grande fête pou nou menm lè kretyen ki ap tann e espere le retour de Christ. Célébrer la Pâque dans la joie, célébrer la Pâque avèk kè kontan. Byen ke minit yo konte, men Bondye te mete sa sou kè mwen pou m kapab salye w. Paske nou nan sizyèm pawòl la, nou kapab di nou rive. Amèn. Nou nan sizyèm pawòl la, nou rive. Tout est accompli vle di nou rive. Èske w la legliz? M santi w mare. Tout est accompli vle di nou rive. Nou rive. Satan pa ka bare nou ankò, nou rive. Èske w kwè sa? Maladi pa ka bare w ankò, ou rive. Peche pa ka bare w ankò, ou rive. Lanmò pa ka bare w ankò, ou rive. Imigrasyon pa ka bare w ankò, ou rive. O non de Jezi. Jan 19, vèsè 30. Lè ap kouri, n ap selebre la fête de Pâques, jan l ye a an kouran. Amèn. Jan 19, vèsè 30. M kwè ke l gentan anlè a, e m renmen jan fèt la ap fèt aswè a, pawòl la devan, lakwa dèyè. Pawòl la ap gade nou, lakwa ap gade nou. Paske plis de 2000 an, Jezi te moute kwa, l pa sou kwa ankò. Kounye a l ap gade legliz, l ap gade lè pastè, l ap gade lè dyak, l ap gade lè manm de legliz, l ap gade lè mizisyen. Kisa nou fè avèk lakwa? Se gade l ap gade nou, nou tout an blan. Èske kè nou blan? Èske n akòde lakwa ap gade nou? Jan 19, vèsè 30, nou li à la gloire de Dieu. Li di, quand Jésus eut pris le vinaigre, il dit, tout est accompli. Et baissant la tête, il rendit l'esprit. Parole du Seigneur. Dieu Tout-Puissant, nou beni non w, nou di w mèsi. Mèsi pou lakwa. Mèsi pou san ki te vèse. Mèsi, Père de gloire, paske w dakò pou te kapab vin bay lavi nou. E kounye a w di pa gen kondanasyon pou nou menm ki nan Jezikri de Nazarèt. Aswè a, kè nou ap debòde avèk jwa pou nou kriye, c'est ici la soirée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie, pou nou kriye, mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi Bénis son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Pou nou kriye, Dieu a fait pour nous, alléluia, de grandes choses et nous sommes dans la joie. Seyè, nou mande w, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, pran kontwòl. Kèlke minit nou pral pale sou pawòl sa ki se sizyèm pawòl ou, n ap mande w, deploge nou de lachè, ploge nou sou lespri, afen ke chak moun kapab rive nan yon dimansyon pou yo pa pè, pou yo pa janm pè, pou chak moun kapab rive nan yon dimansyon pou yo sèvi nan yon lòt dimansyon. Beni legliz Beraka, reveye legliz Beraka, ranpli legliz Beraka avèk pwisans ou, avèk otorite ou, au nom de Jésus. Bondye beni w, ou te deja chita, mèsi. Byenneme, frè m avèk sè m, le chiffre 6, c'est le chiffre de l'homme. Se pa pou san rezon, tout est accompli tonbe nan sizyèm pawòl. Paske le chiffre 6, c'est le chiffre de l'homme, e Bondye te voye Jezi pou l sove limanite. Tout est accompli. Se pawòl ki pi pwisan ke w ta kab tande nan lavi w. Tout est accompli. Se pawòl mwen di w ki pi pwisan. Petèt ou ka pa konprann siyifikasyon mo sa. Petèt ou ka pa bay atansyon pawòl sa. Men pawòl sa vle di, tout est accompli vle di, Bondye acheve tout sa l te genyen pou limanite e pou lavi w. Tout est accompli vle di Bondye acheve tout sa l te gen pou limanite e pou lavi w ki chita la e pou lavi w k ap tande m kote w ap tande m nan. Akoz tout est accompli sa, ou gen aksè pou rele Bondye Papa. Akoz tout est accompli sa, ou kapab di lè w mouri, w ap viv ankò. Èske legliz la la? Akoz tout est accompli sa, menm lè yo fè maji, yo fè wanga, li pa ka rantre sou ou. Èske w dakò sa? Paske nan tout est accompli, gen yon pwisans ki degaje. E pwisans sa tèlman degaje, lè Jezi fin di pawòl sa, lè w li nan Matye chapit 27 vèsè 50 a 51, yo di w latè tranble, rido a fann soti anlè rive anba, pòt tonm yo ouvè, mò resisite. Se pa nenpòt ki pawòl. E pawòl sa li ankò prezan, pwisans sa ankò pami nou, e nou kapab gen privilèj pou nou jwi pwisans sa si sèlman nou atache à la parole de Dieu. Paske Pòl pral di levanjil est une puissance. E akoz de pwisans sa, nou pa ka vin nan prezans Bondye pou figi nou mare. Se nan fèt nou vini, nou vin selebre laviktwa, nou vin selebre larezirèksyon, nou vin selebre yon bagay ke lajan pa t ka fè pou nou, relasyon pa t ka fè pou nou, men Jezi pran l e l achte l, li ban nou l. Se sa k fè an grèk, yo di tetelestai. Tetelestai, se fini. Lè jeneral yo fin goumen, lè konba a fini, yo di w tetelestai, sa vle di nou genyen batay la. Konbyen moun ki santi yo genyen batay la? Konbyen moun ki dakò yo genyen batay la? M pa konn sa k t ap twouble lespri w, men fè ènmi an konnen tout est accompli. M pa konn sa k te pèsekite w, men fè ènmi an konnen w ap mache anba pouvwa pawòl sa ki di tout est accompli. Tetelestai! Tetelestai! Lè ènmi an ta vle mete dlo nan zye w, lè ènmi an ta vle fè w konnen ou p ap sove, lè ènmi an ta vle fè w konnen w ap mouri jan w ye a, se pou w di l tout est accompli. Èske nou la aswè a? Byeneme, pawòl sa, se yon pawòl de viktwa. Se yon pawòl de viktwa. Kriye viktwa. Ranmase fòs ou, kriye viktwa. Kriye viktwa. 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 Lè w kriye viktwa, sa vle di ènmi an pa ka manyen w ankò. Nou menm ki se pitit Bondye, nou pa nenpòt ki moun. Nou se moun ki gen pwisans. Nou se moun ki gen otorite. Nou se moun ki gen pouvwa. Paske alakwa, Jezi te di, mwen rive. Mwen rive! Mwen rive! Mwen rive! Mwen rive! Paske mwen te vini pou m te fè yon travay. E travay sa m fè li, e m achte sa m gen pou m achte a, kounye a m fè nou kado l. Nou sove pa lagras. N ap mache avèk Bondye paske Bondye fè nou gras. E nou dakò mete lafwa nou nan Bondye pou nou kapab jwi privilèj sa. Legliz se moman pou nou kapab reveye nou paske lakwa ap gade nou. Paske Jezi gen pou l retounen. Jezi p ap vin mouri ankò, men l ap vini tankou jij. Se sa k fè n ap kouri. Pòl di, non, la parole de Dieu di nan Ebre 12, vèsè 2, se pou nou pran tout sa ke nou te gen pou n pran yo avèk jwa, paske gon rekonpans k ap tann nou. E nou kapab wè kote pastè Coulanges te fè lèkti a. Ou kapab wè tout sa Pyè, apot Pyè ap deklare kisa ki te pase Jezi, men l te pran tout pou nou menm. Aswè a, m vle fè w konnen, ou se pitit Bondye, w ap mache avèk pawòl sa, tout kote w pase, tout est accompli. Tout kote w rive, tout est accompli. Lè ènmi an ta vle fè w pè, di o non de Jezi m p ap pè, tout est accompli. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, fè kè w kontan, paske tout est accompli, nou rive! Nou rive! Nou rive! Soyez bénis, mwen renmen w anpil. Si nou pa wè ankò, n ap wè nan syèl la. Shalom, shalom.